la, mesye, koulye a. Lè se lè 12 liv istorik, fò n konn bagay sa yo tou. Nan senk liv Pantatek la, kretyen, mwen te antre nan Detewonòm chapitre 28, le verset 8. Pandan yo di m aswè a se pou mwen, m ap chache yon boul pawòl de benediksyon. Lè m al tonbe sou li, m tou pwofite chache, m fè pastè prete m yon bib la byen. M pap kite w kanpe men ban m li l pou ou. Jenèz, Detewonòm 28. Dans tes greniers et dans toutes tes entreprises. Amen. Il te bénira dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. La parole du Seigneur. Pandan m ap gade liv Pantatek sa a, ke Moyiz se youn nan otè l, l ap pale m de lobeyisans ki vin akonpli avèk yon benediksyon. Aswè a m pral pale avèk chak moun ki rete dan lobeyisans, ki rete dan la soumisyon, ki rete dan la fidelite de Dye. M pral pale avè w pou m di w sa yo yo pa anven, li akouche ce qu'on appelle la bénédiction. Benediksyon sa m ap gade la ki di Letènèl ordonnera, se pa nenpòt moun ki pwononse l. Se pa nenpòt moun ki deklare l, se yon siperyè. Se moun ki di konsa li òdone benediksyon, se sèl lakay li benediksyon sòti. Se sèl Bondye k ka beni moun. Benediksyon li pa sot ni nan manman, li pa sot ni nan papa, li pa soti nan yon bout viza, li pa soti nan yon peyi etranje, li pa soti nan lajan ke m posede, li pa soti nan relasyon. Benediksyon l pa soti nan mari m mwen menm. Benediksyon l pa soti nan madanm. Benediksyon l pa soti nan pitit. Li pa soti nan bagay etranje. Men benediksyon l soti yon sèl kote ki nan Letènèl dezame. E se sèl li menm ki ka beni moun. E se sa k fè moun k ap beni moun ou pa nenpòt moun. Si yon moun ap beni yon moun pou beni, fò w jwenn otorizasyon divin pou beni yon moun. Moun pa ka beni nenpòt moun konsa. Sa m di la, pou yon moun beni yon moun, fò w jwenn yon otorizasyon divin. Paske lè w beni yon moun, lè m di ke Letènèl pou beni, depi m di Letènèl beni w, fòk mwen jwenn yon otorizasyon ki sot nan syèl la. Imedyatman m jwenn yon otorizasyon ki sot nan syèl la, benediksyon an li desann sou ou. Depi l desann sou ou, depi m fin beni w, ou beni nèt. E moun Bondye beni, pèsonn pa ka modi l. Gade, Bondye te beni le pèp d'Israël, epi Balaam pral pase pou l al modi pèp la. Pandan Balaam pral modi pèp la, Letènèl pase devan li di, Ah non! Pa gen moun ki ka modi sa m beni. E sa k fè aswè a, m vle deklare sou tèt ou, mwen s on beni. An nou di sa avè m, mwen s on beni. Gade, ou pral di sa byen fò, w ap di l twa fwa, epi se la m ap pran sijè mesaj la. Lapè Bondye avè w. N al avè m, twa, kat, mwen s on beni. Mwen s on beni. Souke kò w di, mwen s on beni. Leve kanpe djanm di, mwen s on beni. Piske mwen menm mwen s on beni, mwen deklare sou aswè a pwofetikman w s on beni. Menm lè yon moun aswè a pa t konnen w te beni, m deklare sou ou s on beni. Yes, leve men w di, mwen s on beni. Mwen s on beni. Ou mèt chita. Kisa benediksyon an ye? Benediksyon an, li se yon favè. Li se yon gras ke Bondye akòde. Lè yon moun resevwa la faveur de Dieu, ou vin pa nenpòt moun. Depi w resevwa la faveur de Dieu, ou se yon beni, tout sa k nan ou li beni. E aswè a m deklare sou ou se yon beni. Piske w se yon beni, ou ak tout sa k lakay ou, li jwenn benediksyon pa rapò ou menm. E ou mèt kwè sa. Paske depi w se yon beni, menm rad sou kò w li beni. Depi w se yon beni, depi w te antre yon kote ki te fètil, li dwe pa fè, gade, li, men Bondye avè w. Depi w te antre yon kote ki pa t ka miltipliye, depi w rive ladan l se pou l miltipliye. Paske gen moun, malediksyon manman l. benediksyon. Tout bagay mèt ap mache byen, depi moun nan met pye ladan l, depi l antre ladan l, bagay la gate l, li mele. Ebyen, aswè a m chanje lavi w dans le nom de Jésus kòm yon moun ki beni. Frape lestomak ou, di m s on beni o non de Jezi. Mwen deklare w s on benediksyon. Paske syèl la li te siyen pou w, li akòde pou ou pou sa deja. Pa gen moun ki kapab retire la benediksyon ke Dye li mete sou ou. Lè m di w se w beni, tout sa k nan ou beni, tout sa w posede beni, tout sa w manyen dwe beni, tout kote w pile dwe beni. Kèlkeswa sa k pa t ap mache depi w se w beni, depi w antre ladan l se pou l beni. E tout bagay moun ki beni li se bagay ki pwoteje. Pa gen moun ki ka manyen afè moun beni. Depi w manyen afè moun beni, w ap rale malediksyon sou ou. Lapè Bondye avè w. M te gen yon temwanyaj m ap ba ou. M sonje, lè m te lakay mwen, m fin marye, m te gen yon bag maryaj. Lakay mwen toujou chaje moun. E sa k fè, gade m vin nan yon lòt peyi, m gen moun. M pa janm repouse moun lakay mwen. Wouch, m gon bagay m pral ba w nan benediksyon sa. Wè, ban m fin bay temwayaj la avan. Paske m ta pral di w, benediksyon vin tout jan. Bondye ka mete yon moun akonpanye w pou w beni. M pa pral sou sa, ban m ba w temwayaj sa m pou sa avan. Pou m moutre w kòman depi w beni tout sa k nan ou l beni e l anba siveyans divin. Pa gen moun ki ka touche afè w paske afè w se yon afè beni. M sonje lè m fin marye, m te gen bag maryaj mwen. M te poze bag la, ou konn fanm enteresant. Gen de lè, lè w wè m pral nan yon aktivite, fò m met bag mwen nan dwèt mwen pou m ap. Epi, men, Ayiti konnen l pa bon. Chak lè m vini, m al sou kwafez la, m mete bag la nan yon ti bagay po. Epi gen yon lè, m pase konbyen jou m pa janm gad po a. M te gen chiland lakay mwen, m te gen sèvant, m plen fanmi mari, paske kay la se yon gwo kay li ye, tout nan kay mwen. Men, m toujou take chanm mwen, m sòti. Men gen yon ti vòlè, genlè k toujou, m pa konn si se kle chanm nan l genyen, m pa konn si se mal m toujou mal take l, m pa ka konnen. Epi gen yon lè, m pa gon ide ki di m sòti. Epi m kouche nan chanm mwen. Epi m gon bagay k ap di m, kote bag ou a? M di, o, kòman fè m santi yon bagay ap di m kote bag la? M leve al chache l. Lè m al chache l vre, nan po a m te mete l la, m pa jwenn li. Lè m pa jwenn li, m di, kòman m pral fè rele tout moun ki nan kay la? Sèl sèvant lan pou m rele Chilann, se li ki gen aksè a chanm mwen. M rele Chilann. O, o, non, Sèda. Depi lontan l bege, wi. Men, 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 Sèda. M rele tout moun, yo di m non. M di, o. Enben, bag la nan kay la e m pa p mete l lòt kote. M tonbe chache, m pa jwenn li. Epi m ale nan lòt chanm kote lòt fanmi mari m yo ye, epi m di, m gon bag m met anndan, m pa wè. Epi tout di, o non, e pa mwen. M tounen nan chanm nan ankò. Gon bagay ki di m al sou entèl mande l bag la. M al kote jèn gason an. M di l, e m te met on bag anndan an la, m pa wè l. O, mwen menm, ou wè vòlè a? L ap wè moun ki pa pran l ap di, o mwen menm pa di, wè vòlè a l ap presize w, jan l ap kanpe devan w pou l di w e pa li a. Ou pa ka kwè se li vre. Mwen menm, e pa mwen. M antre nan chanm nan. Lè m antre nan chanm nan, m al pale avèk mèt mwen. M lapriyè Bondye paske m di li enposib pou m met yon bag lakay mwen pou m pa jwenn li. Epi, gon bagay ki di m tounen al kote frè l la, ou mèt pwononse. M tounen m al nan chanm nan. M di, ey! E pa vòlè a m jwenn frè l. M di, ey! Bag pa m nan l pa nenpòt bag. Si l nan men nou se nou k pran l vin depoze l. Paske fòk mwen jwenn bag mwen an. Tout di m toujou se pa li. M di ok. M fin pale a granmoun mwen, m di bon dja, gon bag mete l lakay mwen m pa wè l, epi bag maryaj mwen ankò. M di bon Letènèl degaje w. M vire m pati. Lè m ap soti nan aprèmidi, Jilèn di m, sè dam, gon dam ki vin kote w la. M di, sa l vin fè? Li di, dam nan di, paske te gon legliz, kote yo sere bag la, gon legliz, m toujou al la, al preche, al dirije. Yo tande diskisyon yo ap fèt, dam nan di, li vin mande m padon. Li vin mande m fè l gras pou yon ti frè l. Paske ti frè a patisipe nan vòlè bag la. Li dòmi l wè yon moun ki vin sou li ki di l, Bat sa k nan men w la, pote l tounen. M di, Sa w di, madanm? Ebyen, m pral jwenn bag mwen an. Epi, m di, bon, ke Letènèl mache chache bag la pou mwen. Swa Letènèl ka kòmanse ap revele moun di, pote bag tounen, konnen Letènèl nan bagay la. Men sa k rele lè w se yon moun ki beni. Bondye beni w. Depi w beni, moun pa ka pran afè w konsa. Depi w beni, moun pa ka pase, moun pa ka deviye w konsa. Bondye beni w, wi. Paske moun ki Bondye beni, tout sa w posede, li beni. Lè m di, ebyen, al fè m jwenn jèn gason sa a paske l pa lakay mwen. Mesye a pa lakay mwen non. Jis kote m konn al preche pa dèyè nan legliz la, jis nan blòk la l abite wi. M di ebyen bag la la. Lè yo al rele l ban mwen, li di wi. Se jèn gason sa k lakay ou a ki te pran bag la li ban mwen. Bag la fè nenpòt 8 jou nan men yo ap fè bwòdè. Mwen, mwen la m pa janm konnen. Men yo vann bag la bay moun ki konn achte bag epi bagay lò epi enhen li ba w yon gode m pa konnen li ba w yon glas èske nou konn wè moun sa yo epi li bay bag la m di al moutre m moun nan ou bay bag la lè al moutre m mesye a mesye a di m bon dezole timoun yo pot bag la vann mwen m achte l deja bag sa gentan sendomeng. Paske lè m achte m al vann nan fwontyè. M di an bag mwen an gentan pèdi. Li di wi. M di depi sou sa bag mwen an pa pèdi non. M di eben pa gen pwoblèm. M di mesye si bag la nan men w bay li. Li pa vle. Men kote m konn al preche levanjil la, se kote Bondye konn abitye sèvi avè m. Chak moun ki wè l yo di l wè dam sa w pran bag li al pa nenpòt moun non. Malgre yo pa la mesye a depèsyade bay bag la. Li di bag la pa nan men l. Li gentan vann bag la, bag la gentan Sendomeng. Di ok. Di Letènèl m pèdi bag la, mari m di mouda ou pa bezwen mache, bag la pèdi. M di ok. Bag mwen pèdi, e vre? Bag pa m nan? Li pa pèdi cheri, bag pa m nan m ap jwenn li. Epi gon polisye k zanmi m, m di polisye a m pèdi yon bag. Di bag mwen an poko ale, bag mwen an la. Pase depi bag mwen pa t la fò Bondye ta di m bag la pa la. Piske l ap fè moun cho, li kòmanse mete moun cho pou bag la, bag la la. Li di, èske w bezwen bag la pou w jwenn li? M di, wi, fò m jwenn bag mwen. Li di, eben, men sa w ap fè. W al fè yon fason pou m arete moun yo. M di, oke. Li di, fè yon diskisyon paske m pa ka arete w konsa. Epi sa m fè vre, m al kay mesye a. M di, mesye, bag sa k nan men w lan pa nenpòt bag. Ban m bag la! Mesye a sètifye bag la pa nan men m. M di mesye ban m bag la pandan m ap pale lè m gade m wè machin polis la ap pase. M di mesye m di w ban m bag la mesye! Machin polisye a kanpe l di ey sa w genyen madanm w ap fè diskisyon konsa? M konn mesye a wi, m konn polisye a wi, nou fè youn pa konn lòt. Madanm sa w genyen w ap pale konsa? M di monchè m on bag maryaj m gen la, m pa wè l lakay mwen, yo di m se mesye a yo vann li, mesye a di m bag la gade. Yo di oh mesye moute machin nan! Yo fè mesye a moute machin nan. E ou menm tou madanm, moute machin nan tou. Moute machin nan. Lè m moute machin nan, lè m rive nan pòs polis la, yo di mesye a, konbyen kòb ou vann, timoun yo vann ou bag la? Mezanmi, yon bag ki koute m 4000 konbyen dola, timoun yo ba li l pou 300 dola. Yo di, ah! Ou pi vòlè. Pou ka pou achte yon bag ban yon timoun ou wè se yon bag maryaj. Ebyen ban yon sèl nou tou lè 2. Ou bay 300 dola pou li. Yo di kot bag la? Li di bag la pa nan menm non chèf la. Bag la m gentan vann li deja. Epi polisye a di mete misye nan gadavi. Chilòne. Ou sonje bagay sa Chilòne? Men sak pral banm bag la pastè. Lè w al nan gadavi gen de seri de ansyen vòlè ki nan gadavi. Yo fè tout zak sou moun. Yo grangou, yo toujou ap tann moun ki vin tou nèf yo pou yo pase ray yo sou li. Epi polisye a di m, ou pral jwenn bag ou a. L al kot nèg yo, l di nèg yo konsa, m pral voye yon ti vyann pou nou. Nèg yo di, m ap tann li. M ap tann li. Lè misye gade, lè polisye yo pran misye pou y al foure l nan bagay la, l gade l se yon pil nèg ki prè, ki kanpe, ki di, Woy, ti vyann sa bon pou nou. Nèg masisi kanpe, nèg vòlè sa di, m ap gentan fout l yon kalòt. Sa gentan di, O, ti bouda l anfòm, mesye. Chèf la, voye l ban nou non, chèf la. Li wè dan mesye yo konsa. Mezanmi, yon lòt ti gade m wè nèg bag la di, Hey, chéri, vin ban nou sa dan. M di, Woy, sa vle ye, vini sa dan. Avan yo foure misye nan gran gadavi a, gon premye gadavi. Ou ka pase nan koulwa, men bon kote chen anraje yo, gon lòt kòd. Men yo poko foure l nan kote chen anraje yo, yo mete l anndan premye gadavi a. Lè l gade m wè misye pap li kenbe, li poko janm ka met tèt li deyò gad, li poko ka met tèt li dèyè gad lòt chen anraje yo non. Li tou kenbe baryè a konsa, pè Fòje a. Di Sega, Sega! M di sa w gen? Li pa lou. Pa kite yo mete m dòmi la. Bag la la. Rele madanm mwen pou mwen. M di, men mawon Apolo mesi. Li di, al tèl kote w ap wè bag la. Al pran bag la. N ap fè pou sa fò. M pote, bag la pa Sendomeng, nèg la di m bag la Sendomeng wi. On lòt kadè, m wè bag mwen ap tounen vin jwenn mwen ankò. Men bag mwen tout anndan. Leve men w di mwen son beni. Depi w son beni, pa gen okenn anyen ou touche ki pa beni. Depi w son beni, tout kote w rantre, li vin tounen yon kote de benediksyon. Menm jan avèk Jozèf, lè yo te vann Jozèf, imedyatman Jozèf antre nan mezon Potifa, tout sa ki te benediksyon vin akonpanye. Depi w se yon moun ki beni, benediksyon an li vin akonpanye w. Ebyen aswè a m deklare kèlkeswa sa w manyen se pou l beni o non de Jezi. Kèlkeswa sa w manyen se pou l miltipliye o non de Jezi. Se pou benediksyon li akonpanye w tout kote w antre. Menm lè tout moun y ap revoke nan travay la men ou menm depi yo rive sou ou se pou benediksyon se lè w vle sòti pou sòti o non de Jezi. Paske moun ki beni benediksyon akonpanye l tout kote l antre, tout kote l parèt benediksyon li akonpanye l. Lapè Bondye avè w. M deklare kèlkeswa kote prezans ou ye gen pou l pote la benediksyon. An nou kriye alelouya. Alelouya. Leve men w di m son beni. Mwen son beni. Gen moun ki pa janm kwè l beni. Gen moun ki met nan tèt li pou l ta beni fò l ta wè l nan Biden. Ou tande chante a ki di, ban m chante yon ti chante avè w. Nenpòt sezon mwen ye, m ap beni. Mwen beni andeyò. Mwen beni lè m nan vil la, nenpòt sezon mwen ye m ap beni. Di mwen sou latè. Mwen sou latè ak yon mi Bondye voye. Wè pisans sa, mèt chante. Wè pisans sa k fè kantik sa mesye. Wè onksyon sa k fè kantik sa. Fò m jwenn pa m ladan l mwen menm. Sa m ye soti anwo. Tout sa m ye soti. Tande yon chante, tande yon kantik. Wè, pandan m ap chante kantik la, m santi gon moun kantik la pataje avè l avè m. Ankò, mwen se tèt m p ap janm ke. Mwen se tèt mwen p ap janm ke. Mwen anwo p ap janm anba. Mwen pa yon pèdan, mwen s on chanpyon. Mwen beni andeyò, mwen beni lè m nan vil la. Nenpòt sezon mwen ye a. Banm fè w sonje yon benediksyon. Ou pa wè ou p ap travay jan w manje? Hehey! Gade, gen moun ki panse se sèl lè yo vwayaje yo beni. E gen moun ki vwayaje k pa beni jan w beni an. Gen moun ki vwayaje k pa alèz jan w alèz la. Ou pa wè ou p ap travay ou manje byen? Tout sa se yon stil de benediksyon. Ou pa wè w ap travay, ou gon komès nan men w, komès la pou 10 goud w ap manje 20 goud pa jou. Kot bagay sa sòti? Ou pa wè, gade, malgre w p ap travay ou abiye pi chè ke moun k ap travay. Ou pi dyanm ke moun k ap travay. Tout sa se yon stil de benediksyon li ye. Piske w se yon moun ki beni, tout sa k nan ou, tout sa w posede, li se yon benediksyon. Gade, lè w gade w pa lopital, ou se yon moun ki beni. Lè w gade w, ou se yon moun, gade, tout gen moun ki gen lajan ki p ap dòmi, men gen moun la mesye depi l met tèt li sou kabann, dòmi ale avè l jouk li jou. E gen moun ki pa ka dòmi. Tout sa se yon stil de. benediksyon. Leve men w di w mwen son beni. Mwen son beni. Mwen son beni. M t ap di w, avan m te kòmanse mesaj la, m t ap fè w sonje, lè yon moun resevwa yon moun lakay ou, ou dwe resevwa moun nan byen. Poukisa k fè w dwe resevwa moun nan byen? Gen de fwa, benediksyon an, li konn sòti pa rapò a moun ki bò kote w la, pa rapò a moun ki lakay ou a. Se sa k fè w bezwen trete moun tankou moun. Ou dwe viv a moun tankou moun. Paske anpil dèfwa, moun Bondye mete bò kote w la, se pa rapò avè l w ap beni. Bondye beni w. Si m ta pran egzanp menm jan avèk Abraram. Abraram se te yon benediksyon. Sa m renmen nan Abraram, Bondye te di Abraram l ap fè de li yon sous de benediksyon. Li di Abraram, moun ki modi w, m ap modi l. Moun ki beni w, m ap beni l. Ebyen, aswè a, depi lakay ou se yon sous de benediksyon, kèlkeswa moun ki modi w, Letènèl ap modi l tou. Kèlkeswa moun ki rayi w, Letènèl ap rayi l tou. E sa m vle di w? Kèlkeswa moun ki pale w mal, Letènèl, sa w wè l fè a, Letènèl ap voye l resipwòk lakay li. Ebyen, li di Abraram, moun ki beni w, m ap beni l tou. Piske Abraram li te yon sous de benediksyon, nenpòt moun Abraram touche, moun nan oblije beni. Èske w konprann sa m ap di w la? Paske, gade, lè m gentan rive, wi. Nenpòt moun Abraram touche, moun nan ap beni. M ta pran egzanp Abraram ansanm avèk Lo. Abraram, li pran Lo kouzen l, l ap viv avè l. Abraram rive yon lè, avèk Lo, Lo vin beni. Sa k fè Lo beni? Paske Lo kole avèk Abraram. Gen de moun Bondye met sou wout ou, moun sa li se yon sous de benediksyon pou ou. Imedyat moun nan kole avè w, avèk moun nan ou kòmanse fè pwogrè. Avèk moun nan gen bagay ou kòmanse. Gen moun Bondye mete sou wout ou. Lè w pran moun nan, w ap gade eta l, ou voye l jete. E benediksyon ou voye l jete wi. Hein? Se benediksyon ou voye l jete, predikatè pa m. Pa egzanp, Abraram, pandan l ap viv avèk Lo, Abraram ap viv avèk Lo. Lo beni avèk Abraram. Men, Lo vin rive yon lè, li santi de benediksyon yo. Lè yo di Abraram t ap goumen ak Lo, se pa pwoblèm yo te genyen non. Se benediksyon Lo a a benediksyon Abraram nan ki te anpil, yo te twòp. Kounye a, se de benediksyon yo ki t ap goumen ansanm. Epi Lo vin rive yon lè avèk Abraram, Abraram santi li menm avèk Lo, fòk yo ta rete yon kote pou benediksyon yo kapab pa nan goumen ansanm, epi pou l ka elaji tou, pastè. Ebyen, Lo li menm, li pa santi se lè l kole sou Abraram, li beni. Lo pran yon distans, Abraram pran yon distans. Ou pa wè kou Lo dekole sou Abraram, kisa k vin rive Lo? Ebyen se sak fè map di w, ou menm kap tande m, ou menm kap koute m la aswè a ki dakò chita pou tande m, map di w sa. Men yon pawòl mwen vin di w, gen yon moun Bondye mete sou wout ou, se li menm ki son sous de benediksyon. Ou pa konn kòman benediksyon ap sòti. Yon senp bagay ki ka moun nan, Bondye gen dwa bezwen fè sak ka moun nan pou l enjekte l lakay ou. Pa egzanp, ou gen dwa wè se yon moun se anglè l konn pale. Epi lè l vin la se anglè sèlman l ka pale. Epi kou moun nan vin sou ou, ou jete l. Epi Letènèl bezwen w pale anglè. Li met moun nan nan mitan w pou l aprann nou pale anglè. Lè moun nan fin montre w pale anglè, moun nan mèt ale paske se yon bagay ki nan moun nan Bondye ap mete lakay ou. Men kou w wè moun nan, ou santi moun sa a. Bon, nanpwen moun renmen dekri moun konsa. Depi l wè moun nan, li ka dekri l pou l di moun sa a li pa sesi, moun sa a li pa sela. Epi se moun sa a Bondye mete sou wout ou. Imedyatman ou voye moun sa a ale, ou mete benediksyon w an reta. Se pa paske w p ap beni non, men ou mete benediksyon w an reta. Aswè a m ap di w sa. Piske w se yon beni. Sonje chak moun, gon bagay pou m te di, m pa di l, ban m di w. Wè Abraram, li te prezante dans le monde spirituel kòm yon beni. Gen de moun, depi wè l te gentan prezante dans le monde spirituel kòm yon beni, moun sa li son sous de bénédiction. Chak fwa w apwoche kot moun sa, ou te kiyè w ap vin bokit, ou te bokit w ap vin doum, ou te doum kounye a w ap vin sous tou. Paske w kole sou moun nan. Men imedyatman w dekole sou moun nan, ou te doum w ap desann an bokit, Ou te bokit, w ap desann nan kiyè. Ou te kiyè jiskaske w rete sèch. Amen, Bondye avè w. Aswè a m vle di chak moun k ap koute m fò w entèlijan. Gen de moun Bondye te mete nan kontak ou. Gen de moun Bondye te mete sou wout ou. Se pa ba ou l li te ba ou l pou te voye l jete. Paske gen moun si w te konn sa l ta prale nan dizan ou pa t ap meprize l. Si w te konn sa l ta prale nan ventan ou pa t ap meprize l. Gen moun se kòmansman l ki mal men gade finisman l p ap mal. Paske anpil dèfwa lè Bondye pran moun li kòmanse avè l mal pou l moute avè l pi wo. Ebyen se sa k fè lè w wè yon moun pa gade sou devan l men gade dèyè l. Paske Letènèl pa kontwole sèlman le prezan men l kontwole le futur osi. Ebyen se sa k fè m ap di w ou menm k ap tande m ankò, ou menm k ap tande m ankò, kèlkeswa moun Bondye mete sou wout ou, piga w jete moun nan. Pito se moun nan ki ale, men se pa ou menm ki fè moun nan ale. Lè w se kretyen fò w aprann jere moun, fò w aprann kontwole moun, fò w aprann renmen moun, fò w aprann viv ak moun, fò w aprann konprann moun. Si w se moun Bondye ou pa konprann moun, ou manke yon bagay. Si w se moun Bondye ou pa ka viv a moun, ou manke yon bagay. Si w se moun Bondye ou pa ka kole a moun, ou manke yon bagay. Paske Letènèl fèt pou n kole a moun. Ou pa wè maten an lè sèvitè a t ap pale nan fòmasyon an kisa l di? Pa gen okenn benediksyon k ap sòti si l pa sòti kot yon moun. Lè w malad, lè w rantre lopital pou Letènèl geri w, dèfwa se pa li k sot nan syèl la, men l pase pa yon moun pou moun nan geri w. Lè w pa vle wè moun, ou pa sou moun, ou di w pou kont ou mwen menm, Letènèl te fè m pou kont mwen, li pa t fè m a moun. Ou pa bezwen moun, ou pa zanmi moun, w ap pase sou moun, ou pa salye moun, w ap kontwole men moun ki pou zanmi w, moun ki pou pa zanmi w. Lè w se kretyen tout moun pa ka zanmi w, ou pale avèk tout moun, men w gon jan w trete moun. La pa Bondye avè w. Se vre tout moun pa zanmi m, men m gon jan m trete moun. M pa ka pran moun pou m ap meprize moun, m pa ka pran moun pou m ap jete moun. Moun sa Bondye met sou wout mwen an, se li menm yon jou omwen Letènèl ka pase pa li menm pou l delivre m. Ou pa janm konnen, moun sa w ap meprize wè l p ap travay la, On lè l ka antre nan yon travay, epi piske se avè w Bondye te akòde l, epi lè y ap mande l, m bezwen yon moun nan travay la wi, epi kiyès moun li pral chache? Epi w te meprize l. Leve men w avè m. Di, Senyè. Fè yon ti kanpe pou fè deklarasyon sa. Paske m vle w beni. M dakò pou w beni. M pa konn sa k te ratresi benediksyon w. Di sa avèk mwen. Di mwen deklare. O non de Jezi. Tout kontak mwen te pèdi. Tout kontak mwen te pèdi. Ki te yon sous de benediksyon. Yon sous de benediksyon. Mwen deklare. Mwen deklare. O non de Jezi. O non de Jezi. Kase tèt vin jwenn mwen. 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 Tout okazyon. Tout okazyon. Mwen te pèdi. Mwen te pèdi. Mwen deklare. Mwen deklare. Ak pawòl sa. Ak pawòl sa. Kase tèt vin jwenn mwen. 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 O non de Jezi. O non de Jezi. Leve men w, leve men w. Gon moun Bondye te met sou wout ou, se moun sa Bondye pral fè pati avan. Se lè l fin rive l pral sonje w dèyè. Epi moun sa w te meprize l, gon jan w te pale avè l lèd. Ou te rache l nan kontak ou. E se Letènèl ki mete l nan kontak ou. E se sa k fè m pa vle tout moun ki te gen yon moun li te lèlmi avè l, li te genyen l kenbe sou kè, al dechaje kè w kòm kretyen. Pa dakò fè èlmi. Pito moun nan ou pa zanmi l, men ou pale avèk moun nan. Bondye beni w. Al chache moun nan. Al chache l. Al, tande sa m di nou la? Al chache moun nan. Epi lapriyè Bondye pou moun nan retounen nan kontak ou. Leve men w ankò, di, mwen deklare. Mwen deklare. O non de Jezi. O non de Jezi. Tout okazyon m te pèdi. Tout okazyon ke m te pèdi. Kòm yon benediksyon. Kòm yon benediksyon. Aswè a. Aswè a. M leve men m. M leve men m. Devan twòn nan. Devan twòn nan. Fè tankou w wè twòn nan. M leve men m. M leve men m. Devan twòn nan. Devan twòn nan. Mwen deklare. Mwen deklare. Ke l kase tèt. Ke l kase tèt. Tounen vin jwenn mwen. Tounen vin jwenn mwen. Tounen vin jwenn mwen. Tounen vin jwenn mwen. E lè l retounen. E lè l retounen. Tounen ak pwovizyon anplis. Tounen ak pwovizyon anplis. Tounen ak pwovizyon anplis. Tounen ak pwovizyon anplis. Frape men w lapriyè. Di, o non de Jezi, mwen deklare, kèlkeswa kontak mwen te pèdi, kèlkeswa kontak mwen te pèdi, kèlkeswa moun Bondye te met kote m kòm yon sous de benediksyon, ey, te kite ògèy anpare m, te fè m di, kolonizasyon pou mwen. Te kite lanvi, te kite lenwa, te kite zerè, te kite yon deranjman, te divize m avè l. Deklare o non de Jezi ke benediksyon sa li vin kole sou mwen. Ke espri divizyon sa li sòti anndan m. Ke espri tande lenwa sa ke l sòti anndan m. Ke ògèy li sòti anndan m. Ke deklare o non de Jezi ke sa m te pèdi a ke l tounen vin jwenn mwen. Tounen vin jwenn mwen. Tounen vin jwenn mwen. Di sa. Di sa, tounen vin jwenn mwen. Kase tèt, tounen vin jwenn mwen. Kase tèt, tounen vin jwenn mwen. Kase tèt, tounen vin jwenn mwen. Tout kontak m te pèdi sou telefòn mwen. Tout telefòn Bondye te ban mwen. Tout kontak Bondye te mete sou telefòn mwen. Telefòn nan te pèdi. Mwen pèdi kontak la. Pèdi kontak la. Papye a pèdi. Mwen pèdi kontak la. Pèdi nimewo telefòn nan. Aswè a m fè apèl. Fè apèl selès. Etènèl, chache kontak sa yo ankò. Ke yo tounen vin jwenn mwen. Chache kontak sa yo. Tounen vin jwenn mwen. Tout nimewo telefòn mwen te pèdi, se pou yo tounen vin jwenn mwen. Tout fanmi de lwen mwen te pèdi kontak.